Wè tonton la. Resi rantre, chèf. Kounye a se bagay brenjenn w ap regle, pase tchoka w ap tchoka mwen kou wè brenjenn. Dat sa w soti, w ale, w al jwenn ti jenn, ou t ay kondi ti jenn nan. Ou pa fè anyen la? Kòman mwen pa fè anyen? Ou menm ki te la pou fè yon bagay depi maten ou pa fè anyen, w ap di m si m pa fè yon bagay. Pale m de jennonm sa non papa, paske m nèke wè l pale m de li se vre, men mwen m poko byen konnen, m ko m rekonèt papa li. Zanmi m nan? Wi. Bon, se pandan m ap sot lekòl la, m jwenn avè l, epi m salye li, epi nou tonbe nan dyalòg, li vin di m kiyès li ye, epi se konsa nou vin zanmi, li di li ka ede m nan devwa m, li ka ede m lekòl la, nan yon pakèt bagay. Sa vle di de twa jou ou gentan rekonèt li la, ou gentan boup, ou gentan rantre anba li la. Non, li mande m pou m vin rekonèt lakay mwen, vin rekonèt tonton m. M t ap pale de ou menm. Bon, mwen sa, m kòm, mwen nan pawòl li, m wè li pa sanble yon move moun vrèman vre, men nan tèt bagay la, m gentan te gen dout sou li, wi, sou tèt e pikan bagay anlè a, m te gen dout sou li. Bagay sa yo, e m pa konnen. Men l ap rele m wi. Kiyès k ap rele w la? Zanmi m. Ou te gentan gen telefòn. Alo? Alo? Anfòm wi, patnè m, kòman w ye? Tout bagay anfòm wi. Ah, m la konnen, m la m poze, m ap etidye. Wi, men li la wi. Ou ta bezwen fè ti pale avè l? Ah, wi, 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 m ap pase w li. Alo? Nou la n ap debat e ou menm kòman w ye? Ah ok, kòman sante a ye, kòman lòt yo ye, kòman ti Joseph ye menm? Ah ok dakò men m pa konnen kòman ou te di m ou t ap ede m avèk Jeremiah ak lekòl la m pa konnen. Ah samdi si Bondye vle w ap gon ti tan. Ah men pa gen pwoblèm non e samdi si Dye vle ebyen m ap fè aranjman, m ap fè aranjman pou m wè si m a fè misye al jwenn ou samdi si Bondye vle. Non mwen se afè prezidan mwen sa vle di kòm ou di yo pa aprann prezidan men mwen fò misye prezidan ban mwen kanmenm. Yo pa aprann prezidan. Non men ou di wap edem ak li ou di wap edem ak li nan travay la nan lekòl la fò edem ak misye pou misye avanse nan lekòl la pou misye ka fò misye sot on gwo tèt on gwo tèt nan peyi a. Exact. Eben ok dakò m byen kontan sa, m byen kontan sa, e samdi si Dye vle m ap fè tout jefò posib, e tout lè mwayen pou m wè si, pase mwen m bezwen, epi m gen pou m pale avèk frè a, ou konprann, nou poko pale jiska prezan, pou ti jenn nou an avanse pi devan, pase mwen se prezidan m vle, ou konprann. Men fò li soti yon gran tèt kanmenm. Amen, amen, m byen kontan sa. M byen kontan sa. E samdi si Dye vle m ap fè tout jefò posib pou m voye l ba ou. Dakò, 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 m kontan pou jès la, m kontan pou jès la. Salye mesye Ti Joseph pou mwen. Dakò, dakò Agro, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò, mèsi ou menm tou. Dakò. Kote, kote pou voye ale a la. Voye, voye, voye yon kote pou fèmen yon telefòn, tonton. Si se kout sentiwon, wi, se pou fèmen kounye a. Pa betize w ak mwen, montre m kote pou. Kale m pou leson ou ta fèmen, se pou fèmen. La pou peze, wi, tonton. Kounye a, si se mwen la, ou ta, ou ta. Voye mete men wè kote pou m peze bagay la. La, tonton, men ni, la, la. Si se kout sentiwon pou ta voye, ou ta voye. Ah, ok. Ou konn se bagay yo vin, bagay yo vin, Bagay yo vin modèn. Ou konprann? Wi, bagay yo modèn, men si se foute vre yo pa bon. Men se sa ye menm, lè m al se avanse m ap fè avanse lekòl la, m ap fè avanse pi devan. Se lè w fè nimewo, lè w konpoze nimewo tonton. Ah. La. W ale la konpoze nimewo. Lè w ap rele yon moun la. Ah, men ou konnen nan jou yo la fò w montre mwen kote pou m kòmanse. Pou m konn kòman pou m rele moun. Ah, ok. So, Amen. Samdi si Dye vle, depi jou pou mete w prè pou w al wè si w a jwenn agwonòm nan. Paske mwen m te konnen tèt pikan an, se yon vakabon sanzave, batchoumann wi kounye a, se li k pral ede m al ak lekòl la. Mwen m ta swete sa paske e prezidan an, fò prezidan pou gen anpil lajan. Amen. Dakò? Number one. Number two. Number three. Number four. Number five.